ke nou p ap bezwen konnen yo, m ap fè w konnen yo. Vwala, e ou kòmanse, bon, moun yo pral vin konnen w. Bon, anpil moun konnen w la, jounen jodi a la nan Extaz. E avan sa, ki kote ou te kòmanse fè premyè eksperyans ou nan sa ki genyen pou wè ansanm avèk mizik? Bon, premyè eksperyans mwen, m fè l pandan mwen te Pòtoprens, epi te gen yon jèn djaz ki t ap pran nesans. E m te kòmanse ap fè eksperyans avèk nèg yo. Apre sa, mwen te vin al Gwo Mòn nan vakans. E nan vakans, gon pwomotè ki desann lakay mwen, ki rele Louvi Abel. E misye se pwomotè ki konn fè bal Bahamas avèk Pòdepè. Epi bon, misye te lakay la, epi li tande m ap chante. Misye di fò l pre, l ap pwopoze m a Sinik. De la etan, m fè yon trè brèf pasaj nan Sinik avèk Papi Love. Epi apre, mwen vin, misye te vin pwopoze m ankò, menm pwomotè sa te vin pwopoze m a Gabèl, lè Manny G te kite Gabèl. Men epòk sa, m te trè, trè, trè jèn, trè, trè jèn. E nèg yo te tande m, yo te twouve ke se enteresan, men fot deksperyans, e li te vin pa posib. Apre sa ankò, m vin fè, m vin pase yon odisyon pou Bèl Djaz. Ankò, apre depa Pipo, ki te apwouve pa Ralph Menelas avèk Level. Men ankò, yo pale deksperyans de timoun, paske m te trè trè jèn. Lè sa, ki laj ou te genyen konsa? M te, m kwè ke 17, 17, 18 an, yeah, 17, 18 an. Epi eksperyans yo pa vin fèt. Apre sa, m vin antre nan yon djaz isi ki rele Unite, ki fè anpil bagay isi nan kominote. Alò, se yon djaz konpa, men ki te toujou jwe pou bagay dominiken, nan klèb dominiken, e nan maryaj, nan whatever aktivite ke dominiken ap pran. Apre sa, jan sa vin kraze, nou, mwen avèk nèg yo, nou vin met tèt ansanm kòm jèn, nou fè djaz sa ki rele Extase jodi an la, ke se yon pwojè ke m kwè nan li, e ke n ap goumen avè l. Donk, nou vini ansanm avèk Extase. Èske se pa rapò ansanm avèk nou menm, e lè m ap di nou menm nan, nou ansanm de jèn ki mete tèt nou ansanm pou ke nou kapab fè Extase la, epi nou wè ke gwoup yo yo menm yo te yon ti jan refize nou, epi nou di n ap mete tèt nou ansanm pou ke nou fè djaz sa ki rele Extase la. Èske se nan objektif sa konsa nou rive fè l? Kisa ki te pouse nou fè l? Objektif lan pa t sa non, men lè nou vin ap pale antre nou, nou wè ke nou se, ou kapab wè ke kibòdis nou an se yon jèn kibòdis ki ap, misye apèn gen, misye gen 18 an, e majorite nan nou se de moun ki kòmanse fè mizik avèk moun ki pi aje ke nou, paske nou te prekòs o nivo de talan, sa ke moun Gwo Mòn petèt pa konnen de mwen, e gen anpil bagay ke moun Gwo Mòn pral konnen la, se petèt ki pral siprann yo, paske y ap di ke yo te konnen Ralph kòm yon ti piti ki timid, ki pa janm vrèman pale, bagay sa yo. Men, e nou fè mizik, nou mete tèt nou ansanm paske nou te twouve ke vizyon mizikal nou pataje, epi nou te anvi fè yon bagay ki nouvo, kote ke nou ka pwopoze stil pa nou, stil pa nou, yon stil de jeu ki diferan de lòt djaz yo, ki pa baze sou leve men anlè, ki plis baze sou mizik, ou konprann, se sa k fè ide nou yo te, ide nou yo te pataje, epi nou antann nou pou nou fè pwojè sa. E nou konbyen ki vini ansanm avèk pwojè sa a? Pwojè Extase la. Bon, se nou kat, nou kat. E se mwen menm, e Stéphane. Alò se pwojè a anvan se te maestro a ki se batè a, misye te gen yon pwojè solo pou l te fè yon albòm solo. Misye te envite m sou pou mizik yo, sou kèk nan mizik yo. Epi, bon, m di misye, men, poukisa nou pa antann nou, nou fè yon djaz? Epi, de la etan, nou fè apèl avèk kibòdis lan, epi lòt chantè a ki te deja a la baz de pwojè solo sa. Paske misye se frè, se gran frè e maestro an. Se de frè nèg yo ye, lòt chantè an. Epi nou antann nou, nou kat la. Nou se manm fondatè djaz la epi nou fè apèl avèk lòt mizisyen ke nou te konnen ki gen. Nou fè djaz sa sou, nou gen plizyè kritè ki fè ke nou fè rekritman nan djaz la, se dabò se tanperaman moun nan, paske fòk nou kapab, kòm fòk moun nan trè dinamik pou nou kapab gen jeu d'ensemble, fòk moun nan pa konfliktyèl, donk nou antann nou, nou fè djaz lan antre nou, epi nou 4 la se manm fondatè, epi gen lòt nèg yo nou vin fè apèl avè yo aprè. Djaz sa e nou menm ki kote ke nou stab ansanm avèk djaz la, èske se isi an Ayiti ou di mwens a leksteryè peyi a? Non, djaz la stab an Repiblik Dominikèn paske nou menm nou kite Ayiti, nou tout nou kite Ayiti pou rezon detid. Epi ou konnen mizik, m toujou di sa, mizik se pi gwo, se pi, si yon moun dejwe nan mizik, ou dejwe pou lavi paske se yon bagay ki bokou pli fò ke dwòg, ke alkòl. Lè w gen mizik nan san w, menm si ou elwanye w de li, l ap toujou fini pa gen rezon sou ou. Donk nou tout nou te vini pou rezon detid, pou rezon detid inivèsitè, epi nou rankontre, nou fè mizik, epi se la djaz la baze an Repiblik Dominikèn. Ok, nou an Repiblik Dominikèn. Finalman, e dènyèman la nan peryòd kovid 19 la, nou fè grand premyè nou. E mwen menm m ap poze tèt mwen kesyon, e gen anpil aktivite ki te gentan reprann isi an Ayiti, men nou menm nou te jis fokis pou ke nou te fè grand premyè la an Repiblik Dominikèn, e m kwè ke nou te genyen pou nou te fè l nan yon dat, e nou pa t fè l nan dat sa, se sa? Wè, bon, wè, egzak, efektivman. Nou te gen pou n fè live lan, e grand premyè nou an, se te 27 out dènye, e men te gen yon pwoblèm teknik, paske nou te fin fè live lan, men te gen yon pwoblèm o nivo de sonorizasyon, e aprè pale avèk dè animatè, e prensipalman Guy Wewe, e Carel, nèg yo te di ke yo konseye nou pa soti live la avèk kalite odyo an. Donk nou te oblije retounen nan studio e pou nou refè live la, pou nou refè tout bagay a zewo, epi pou nou lanse. E se sa nou live lan te repòte e pou 15 an, li olye de 27 out li te dwe fèt, li vin fèt e pratikman yon mwa aprè. E ki se te 15 oktòb dènye. E mwen nan sans m ta pral poze w kesyon an, e gen moun k ap di poukisa ke nou menm nou pa t vini an Ayiti nou fè grand premyè la, e kote ke piblik ta pral rive dekouvri nou, nou jis fè li e online. Poukisa? Èske se pou nou te kapab pèmèt ke piblik la wè nou, apresye nou avan ke yo fè le deplasman pou yo al asiste nou, di mwens, èske son, poukisa se online alòske te gentan gen de live ki ap fèt isi an Ayiti, alòske nou konnen Repiblik Dominikèn ansanm avèk Ayiti se tou prè a. Poukisa nou pa t vini an Ayiti dirèkteman? Monchè, yon trè bòn kesyon. Nou fè l online pou plizyè rezon. Alò, nou fè l online pou rezon ki plis motive n fè l online lan, se paske, ou konnen, avèk teknoloji an, ki teknoloji an ba ou yon posibilite pou touche tout moun, kèlkeswa kote moun nan ye a. E nou twouve ke fè live online nan, se ap yon trè trè bòn opòtinite paske nou deja konnen e moun ki Kanada, moun ki Brezil, moun ki Chili, Ayisyen toupatou atravè lemond e menm etranje, moun ap gen posibilite pou yo wè nou. Epi, dezyèm objektif lan tou, se fè plizyè grand premyè. Paske n ap fè plizyè. N ap fè, nou fè yon grand premyè virtyèl ki online. Epi n ap fè yon dezyèm avèk piblik an Repiblik Dominikèn. Epi nou gen pou n al fè yon lòt ankò an Ayiti. Alò nou ka fè plizyè an Ayiti. Nou ka fè 2 ou 3 grand premyè an Ayiti nan plizyè vil. Nou gen posibilite pou nou fè youn Pòtoprens. Youn Pòtoprens, youn Okap, epi youn Ti Rivyè e ou Gwo Mòn. N ap pale pou n wè ki si se ant Gwo Mòn oswa Ti Rivyè paske gen plizyè moun nan djaz la, nan manm fondatè yo ki se moun Ti Rivyè. Donk, N ap analize ant Gwo Mòn ak Ti Rivyè ki kote k ap pi posib, k ap posib pou nou fè l. Bon, e kounya la, nou prevwa pou ke nou fè grand premyè yo dans les différentes zones. Nou poko gen des dates précises. Non, nou poko gen dat presiz. Poukisa? Paske ou konnen e fwontyè Repiblik Dominikèn, Ayiti an toujou fèmen e genyen e difikilte pou moun, pou nou, kòmsi pou nou t al travèse. Epi lòt bagay nou fokis sou li tou, se aprè gran premyè virtyèl la, se lanse 2 mizik nou yo avèk videyo. Epi aprè sa, n ap panse pou nou fè, pou n al fè pasaj nou an Ayiti, pou n al prezante l a laprès e a tout popilasyon ayisyèn nan. Aprè grand premyè nou fin fè a, se te 15 oktòb la, e kòman e apresyasyon an te ye bò kote zanmi nou, bò kote e lòt moun ke nou pa menm konnen, kòman apresyasyon piblik la te ye? Monchè, e mande plis ke sa, nou t ap mechan anpil paske e non sèlman momentum live lan te pase, nou pran risk, nou te jwenn moun ki te di nou pa fè live la paske momentum nan, moun yo pa sou live ankò, men nou te di ke pou kòmanse, pou yo pran w oserye, fòk ou moutre ke w serye. Donk djaz lan te pran, nou te pwomèt on live, lajan depanse, live fèt, live lan pa difize. Donk nou oblije kenbe pou nou pwomèt on lòt dat, fòk nou te respekte l. E nou kwè ke sakrifis nou an te vo lapèn. E li te vrèman vo lapèn paske feedback la plis ke pozitif menn. Plis ke pozitif. Nou ka di a 90 pousan feedback lan pozitif. E menm moun ki kritike ou dimwens ki ta kritike e sa ki fèt lan, kritik yo se de kritik ki m panse ki te e k ap itil nou e ke n ap gen pou nou korije paske nou konsidere, nou pa konsidere nou kòm de Pele, nou se jèn djaz, nou pa Messi e nou se jèn mizisyen, nou panse ke tout kritik ap itil nou e sa ki pa kraze nou, yo rann nou pi fò. Men erezman ke feedback yo pozitif, nou fokis, nou konnen ke le fè ke feedback yo pozitif, travay la fèk kòmanse, presyon an vin plis, e mesaj mizisyen, mizisyen ke nou pa t imajine, mizisyen ki te dè idòl pou nou, se yo menm k ap rele nou, k ap felisite nou, k ap ekri nou nan Facebook, nan rezo sosyo, menm k ap felisite nou, mwen menm m ka di ke se plis yon satisfaksyon. E piblik lan aksepte l. E ou kapab wè sa tou si w gade nan paj Guy Wewe, nan diferant paj yo te bay live lan, live lan te difize menm sou YouTube, w ap wè ke chif yo vrèman, vrèman pozitif menn. Vrèman, vrèman menn. M pa gen anyen ke m ka di ke mèsi a tout moun ki fè, ki bay sipò sa. De mizisyen tankou ansyen chantè Bakòp la, Wilka, Pipo, Pipo e Pipo Klass, e Nixon Mésidor, tout nèg sa yo, e Dobodo ki ekri kibòdis la, anpil mizisyen Ayiti, Jeff Code, anpil mizisyen man, e mizisyen ki trè bon, ki rele nou, ki ban n sipò a man. Donk, e, sof ke nou pa gen lagwosèt, n ap kontinye travay. Wè, e se sa, donk nou sipoze kontinye travay jiskaske nou rive nan objektif nou an. E Maxence, e ann gade si n ta fè yon evalyasyon de kantite lajan, piske nou konnen live li menm li trè koute, e pou kapab reyalize yon bon jan live, yon live de kalite o nivo sonorizasyon e menm o nivo imaj la. E ki kantite kòb konsa omwen nou te depanse pou n reyalize live sa 15 oktòb la? Monchè, e se yon bagay ke mwen menm pèsonèlman m pa gen chif egzak lan non, men mwen tande staff djaz lan k ap pale de chif yo. Yo, se yon chif ki vrèman faramine paske pa bliye nou fè yon premye live, nou fè yon premye live ki pase, ki 100 pou 100 e delete, nou delete li, nou efase li paske nou te twouve ke li pa t de kalite. Donk la, 4 a 5 mil dola te deja depanse. E apre sa, pwodiksyon ki te vin an chaje l pou fè live lan, li te konprann sitiyasyon an epi li te wè sakrifis lan, li wè pèt ke staff lan fè. li te deside fè l a 2500 dola. Li deside fè l a 2500 dola paske li te wè ke premye live la gate. Donk, an total, m ka di, live la, depans lan li estime ant 7000, ant 6 a 7000 dola, san konte lòt frè. Bon, byen ke se pa mwen menm ki plase pou ta bay chif yo, gen staff management lan ki plase, men ou konnen le fè ke mwen menm mwen se manm fondatè djaz la, gen chif ki rive nan zòrèy mwen. Ou oblije konnen kèk bagay tou. Egzakteman, egzakteman. E men, sa ki ba nou satisfaksyon, se kalite sa nou pwodui an. M ka di w ke si yon moun ap fikse, ap byen swiv, pa sèlman gade kalite mizikal oswa kalite a nivo talan nou, men gade kalite imaj la. Paske se ra, m p ap di sa paske si w pa pale pou, si w pa pale pou tèt ou, y ap pale, y ap pale pou ou. Egzakteman, y ap pale pou ou. Egzakteman. W ap pral gade o nivo dimaj, o nivo dimaj, w ap wè se youn nan live ki fèt kote ke jeu de lumière, animasyon ki genyen nan ekran, ki nan stage lan, pa nwi kamera k ap filme yo. M pa konn si w wè sa m ap di w lan. W ap wè tout live yo gen bèl animasyon, lè sa, lè w gen yon limyè ki adapte ansanm avèk kamera, donk li p ap deranje, pa egzanp, m kapab di Mass Konpa, te gen yon bèl jeu de lumière ki pa t vrèman deranje misye yo lè yo t ap pèfòme a. Yeah. Egzakteman. W ap wè kalite vizyèl lan. W ap wè kalite imaj lan, li te vrèman de trè bòn kalite, brother. M p ap ba w manti, paske nou te mize sou sa anpil, nou te di ke kòm jèn djaz, fòk nou parèt, fòk nou mete pye nou byen. Paske si nou di nou se la relève, fòk nou fè prèv ke nou se la relève. Nou gen dwa pa ka fè cho, se pa ke nou pa t ka fè cho non, paske gen estrikti pou fè cho isi, pou fè gran cho, men nou di ke fòk nou pote e mete yon pwen ki diferan pou moun yo di ke la relève la li kapab, li asire. Ou konprann? Donk, depans yo te enòm. Depans yo te enòm, jan m di w lan, se anviwon 6500 a 7000 dola ameriken pou live yo. Ok. E kounye a la ke nou fin fè grann premyè yo la, nou ap avanse. E m pa kwè ke nou genyen mizik. Ah bon e moun anpil moun mande m sa, anpil moun ekri nou yo mande nou sa. Nou tout nou menm nan djaz sa, nou panse ke nou menm Extaz, nou panse ke e pèfeksyon se sa ke nou dwe vize byen byen ke pap nou pap anyen pap janm pafè ap toujou genyen e bagay de pwen a korije. Nou te gen 2 mizik ki pratikman fini. E aprè live la, feedback lan tèlman pozitif, nou vin santi ke nou gen yon presyon sou nou ke nou pa ka lage mizik yo nenpòt kòman. Nou voye yo nan studio e Miami, ki se e Factory Artist, studio Klass, studio Klass, studio Nixon Mézidor, e pou l revize mizik yo, pou l retande yo. Erezman, misye bay de pwen pozitif, misye di mizik yo pozitif. Kounye a la, yo pral nan faz miksaj avèk mastering epi pou nou lage, pou nou soti yo avèk tout de videyo. Nou gen de mizik ke nou pral soti, men nou gen plis ke 30 mizik ki sequence. Ki sequence, si pa egzanp la, demen la, ou menm Herbens ou ta yon pwodiktè epi yo di ke, ben, m kwè nan djaz sa, sa m tande a fè m plezi, m prè pou m envesti nan djaz sa, nou prè pou nan 6 mwa pou nou gen yon albòm ki prè. Pou nou soti yon albòm, paske nou gen de mizik ki deja fin prepare. Nou gen anviwon 30 mizik ki deja sequence ki sanse prè. Baz yo deja fèt. Ok. E bon, e nou poko gen dat e tit mizik yo tou, e nou revize tit yo tou ou di mwens tit mizik yo toujou rete menm jan? Tit mizik yo rete menm jan, tèks yo rete menm jan, e koreksyon ke nou te voye fè, nou te voye, ou di mwens, e sipèvizyon ke nou te bezwen fè, se o nivo mizikal pou nou konnen si tout bagay quantize, si tout enstriman byen mete, paske fò m di w sa, mizisyen yo mete se enstriman live, se pa enstriman òdinatè, se mizisyen djaz la ki jwe yo. Donk, e Nixon kòm yon basis, kòm yon pwodiktè, kòm yon enjenyè son, misye di nou se pozitif, li pa wè kisa l ka di nou, ni o nivo de tèks, e tit mizik yo p ap chanje. Anyen p ap chanje, sof ke gen aranjman ke. Kilè w ap lage tit mizik yo? Monchè, tit mizik yo, m panse ke se maestro an, pati mizikal la, se maestro an. Talè, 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 Ralph, m pa konprann, m pa konnen poukisa ke gwoup yo toujou pa vle fè soti tit mizik yo rapid vit, yo toujou ap fon ti tann, lè mizik la fin prè nèt, se lè sa yo lage tit la. Sa k pase? Monchè, ou konnen ke gen moun, gen mizisyen k ap tande emisyon an sètènman, epi tit lan kapab bay nèg la ide pou li konpoze. E si l konpoze li, li rapid, li gentan, li ka lage yon mizik. Epi tit mizik ou an vin, efè ke tit mizik ou an te ka genyen l ap vin otomatikman diminye. Se pou sa nou, w ap wè ke djaz yo, dimwens, menm sa fèt o nivo entènasyonal, ke tit mizik yo toujou lage on tan, on ti tan avan ke mizik la soti. E m panse ke kòm on animatè ki ouvè bra l bay djaz lan, bay Extase, m panse ke lè n ap lage tit mizik yo, se ou fè pati de premye moun k ap resevwa yo sou imèl ou, k ap resevwa mizik lan tou. Bon, bon bagay. E ann gade Ralph Maxens, ou gen yon moun ke ou apresye nan biznis mizik la, swa yon chantè ki pa sur scène de nos jours, oubyen m kapab di ki pa twò aktif, ou di mwens ki aktif sou sèn nan ke ou apresye. Ou gen yon moun konsa? Monchè, sans te cacher man, gen anpil moun, m pral di w ki toujou pou di ke mwen menm m s on nèg Pipo, e s on bagay, ben m panse ke s on benediksyon li ye wi, tande byen, pou mwen s on benediksyon ke yon moun di yon jèn chantè ou s on nèg Pipo, ou s on nèg Reginald, ou s on nèg Gazzman, ou Gracia Delva, kèlkeswa gran chantè. Men, mwen menm sa ke m vle moun yo retni, gen pafwa, pafwa gen de koyensidans nan vi an. Paske w ap wè ke menm lè m ap pale, lè Pipo ap pale, ou ka wè ke li prèske sonnen menm jan. E se yonn nan bagay men m travay, m travay pou m diminye nan resanblans ki genyen o nivo vokal nou, men li pa rive fèt paske se tou senpleman yon koyensidans. Men, mwen menm, m s on nèg ki renmen pratikman tout gran chantè yo. Tout gran chantè. M renmen Ale, e m renmen yo chak pou yon rezon. M renmen Pipo, e pou punch li, pou, e, yo, misye gen, misye s on nèg ki gen anpil pwisans. M renmen Gazzman ankò pou menm rezon, pou ki gen anpil punch. E m renmen Arly pou klas li, kòmsi stil li, ou konprann? Reginald Cangé pou atikilasyon l, fason li ka jwe avèk nòt mizikal yo. M renmen pratikman tout grenn chantè yo. Gracia, Gracia men, pou mwen m toujou di sa, Gracia pou mwen se yon sen. Pou mwen Gracia se yon sen. Pa egzanp, lè m wè Gracia pou mwen, se yon sen m wè, ou konprann? Se yon sen paske misye fè tèlman bagay, de bagay pou devan jenerasyon sa, jenerasyon 90, 93 yo, e menm pou jenerasyon ki la avan nou yo, m panse ke pou mwen Gracia se yon sen. Se yon moun, menm kèlkeswa nivo ke m ta renmen rive nan mizik, lè m wè l, m ap toujou mete chapo ba devan l, Gracia, Pipo, Arly Larivière, Gazzman, ou konprann? Se moun sa yo ki modèl mwen. Efektivman, efektivman, si w ap klase Gracia, e w ap klase l pami les meilleurs. W ap klase l pami les meilleurs pou, pou mwen, li hors de discussion, paske Gracia, Gracia se chanteur ke tout moun, ke tout chanteur anvi gen enpak li. M pa di ke li se nèg ki pi konn chante, non. Wi. Sa, li pral, li pi konn chante, li depann de apresyasyon moun, paske chak moun gen feeling pa yo. Men pou mwen, Gracia, sa l reyalize, enpak li sou moun, misye pa gen diskisyon, li pa ka nan deba. Pou mwen, li se yon ikon, li apa. Yon ikon se yon bagay ki apa. Se Michael Jackson ayisyen an. Bon, m panse ke Ralph, nou gentan fon ti pale de ou menm la. Moun yo konnen son jèn gwo mòn. E nou rete an Repiblik Dominikèn pou konbyen tan? Monchè, Èske n panse mache a ap an favè nou an Repiblik Dominikèn si toutfwa n ta chwazi rete tou? Monchè, nou pa rete an Repiblik Dominikèn paske se la nou di ke nou pral bat pou nou ouvri yon mache, non. Byen ke li ouvri yon mache an Repiblik Dominikèn, e li pa ta sipoze yon bagay ki difisil paske gen anviwon 1 milyon Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn, ant moun k ap travay, e moun biznisman, e etidyan. Men, Djaz lan baze an Repiblik Dominikèn. Nou stab an Repiblik Dominikèn paske gen moun nan nou ki la pou rezon etid. Men djaz la se yon djaz ki la, ki la pou tout peyi an, ki se yon djaz ki la pou Ayiti, ki la pou depi gen demann, nou, jodi an la gen demann, nou prè pou n fè sakrifis lan pou nou bouje. E se la tou, gen fasilite ke nou genyen, paske an Repiblik Dominikèn, nou menm, djaz sa li gen sal studio, sal de repetisyon l. Ki ekipe, ki ekipe, nou gen sal de repetisyon nou. Se yonn nan bagay ki fè nan live la, anpil moun t ap di kèt e djaz sa yo, nèg yo gon jeu dans anbaraje, men se paske djaz sa se yon djaz ki gen 1 an ap repete. Djaz la gen 1 an ap prepare sa ki fèt lan. W ap wè djaz lan e nou stab an Repiblik Dominikèn paske fasilite o nivo enèji li la, entènèt li la, paske se la ke nou panse pou le moman ki nou gen de fasilite. Men si gen demann Ayiti menn, nou prè pou nou bouje, pou nou move menn. E si nou, si ke e staff djaz la ta deside yo di ke djaz la fòk li stab Ayiti, nou prè. Se jis pou fasilite yo, se pa paske nou vle stab an Repiblik Dominikèn, men se fasilite yo ke nou jwenn. E tou, nou pa di djaz lan li pa gen, li pa vize yon gwoup moun pou di nou la, nou se djaz sa se pou moun ki an Repiblik Dominikèn, non. Djaz sa li pou Antiyè, li pou Afriken, li pou tout melomàn, pou tout moun kèlkeswa kote w ye. Ok, e staff management e Extase, e kòman l konpoze? E staff lan se Albert Oriental, misye se pitit Gwo Mòn e pitit Pòdepè, misye se yonn nan moun ki nan staff Klass tou, e ki se yonn nan bandès Klass, e Albert Oriental, misye se prensipal manadjè, e nou gen G Larry, e misye se responsab lojistik, epi nou gen yon lòt staff, lòt Albert ki se reprezantan nou an Ayiti, Alex, Alex, misye se ansyen manadjè Rockfam, misye se reprezantan nou an Ayiti. Epi lòt moun ki ban dèyè djaz la, mwen gen Bob, gran frè m, e yon lòt zanmi ki se mizisyen ankò, Zo, Jamen, yon patnè ki Ozetazini ki rele Bambou. Djaz la gen yon ban dèyè, gen staff lan, management lan, epi li gen yon ban dèyè ki trè nonbre. Djaz la full. Ou konprann? Djaz la, yeah, djaz la gen moun ki kanpe dèyè l. Epi fanmi tou, ou konprann? E fanmi. Fò m di w sa tou, paske m panse ke m komèt yon gwo erè paske m pa pale de granpè m ki se Baltazar Mèt Bal, ki se saksofonis, ansyen mayestwo Shoubou nan djaz dè jèn Pòdepè. Epi tou m pa pale de papa m tou, ki se Roro, misye se aprè live la, moun ki fè m apwòch, ki fè m konnen ke papa m te chantè. M pa t konnen, Ou pa t janm konnen sa. di m sa. Ki fè m konnen. Yeah, m pa t janm konnen sa. Se aprè yon fowòm, yon gwoup WhatsApp ki gen anpil moun Gwo Mòn ki Ozetazini, men se moun, granmoun, moun ki nan senkantèn, 60. Ou pa t leve ansanm avèk papa w? Non, manman m avèk papa m malerezman yo separe depi lè m gen 3 zan. E papa m vin mouri. Gen anpil bagay ke m pa konnen. Se aprè m vin konnen ke papa m te chantè nan Excel Gwo Mòn. Ok. E djaz ki la lontan wi, Excel. Excel se yon djaz ki la lontan. Ok. Enteresan sa. Se aprè m vin konnen sa. Epi granpè m tou ki se saksofonis, ki se ansyen mayestwo Shoubou e Pòdepè, ki te nan Fantézis, ki te nan djaz dè jèn Pòdepè. Epi ankò Loubert Chancy tou ki se kouzen papa m ankò ki se saksofonis, ki se mayestwo Skacha. Donk sa e m vle ke li rete klè pou moun yo ke se pa yon aza. Mizik lan se li la e m panse ke nou fèt avè l. Bon, e Ralph, m panse ke nou fè yon bon ti pale la, e apwopo de Extase, nou fè yon ti pale tou de ou menm. E èske n ap rejwenn Ralph? Ok. E m panse ke si m gen yon dènye bagay ke m pa di w Ralph, piske li deja 56, nan 4 minit nou sipoze e fèmen emisyon sa, refèmen emisyon sa. E m pa konnen si ke gon apwòch ke m pa fè w e ou te anvi fè l. M panse ou lib pou fè l avan ke nou fèmen ti bat bouch sa pou jodi a. Bon, e tou dabò m ap remèsye w Herbens e pou opòtinite ou ban mwen pou m pale avèk moun Gwo Mòn, moun lakay mwen, moun peyi m. E m te yon ti jan fè jalouzi wi, paske m te panse moun Gwomòn pa t ap ban m sipò an. M te wè medya Ti Rivyè yo, jan yo te kanpe dèyè lòt mesye ki nan djaz yo, e medya Okap ki te rele m, lòt medya Okap, Okay, ki te rele m, e Guy Wewe ki te ban m entèvyou, e m te wè medya Gwomòn yo poko fè l, m te kòmanse fè jalouzi, men. Ban m tou di w sa, Ralph, ban m tou di w sa, ban m tou di w sa, emisyon sa w tande a, li rele Samedi Distinction. Se pa pou 100 rezon m mete distinction dèyè l, paske konsta ke nou menm nou fè, anpil nèg k ap jwe, k ap fè emisyon konpa yo, se mizik yo jwe tou senpleman. Nou menm, nou vini, nou fè entèvyou ansanm avèk atis, epi kenenpòt atis la, nou fè entèvyou ansanm avèk li, konprann, epi nou fè kòmantè tou apwopo de mizik, konprann. On jèn gwoup te mèt poze, n ap rive sou li kanmenm, kote ke ansyèn gwoup yo ka toujou ap fè pòz, men jèn gwoup yo, n ap rive sou yo granmoun. Monchè, monchè, ou wè sa w di an la, se bagay ki pi enpòtan menm. Paske konpa gen pwoblèm relèv, yo pa bay jèn yo opòtinite. Moun y ap di Richie, Gracia, Gazzman ap granmoun, men yo pa bay jèn yo opòtinite. Se sa k fè menn mwen remèsye yo de tou kè. E sa m ka di moun Gwomòn, kanpe dèyè djaz la. Djaz la rele Xtaz, li se djaz moun Gwomòn, menm jan se djaz moun Ti Rivyè, menm jan se djaz moun Okap, moun Pilap, moun Ayiti, moun Pòtoprens, kèlkeswa kote w ye, depi w se Ayisyen, kanpe dèyè pwojè an. Depi w tout panse ke n ap fè yon bagay ki pozitif, kanpe dèyè l. E m ap salye manman m ki Gwomòn, sètènman k ap tande m. E tout zanmi m, tout zanmi danfans mwen, Dominique, tout nèg ki wè ke m, ki wè, ki te gade m k ap grandi Gwomòn, e m ap salye yo. Epi m ap salye tout oditè Radyo Pòl Pon yo, e Erben se yon gran mèsi menn, yon gran mèsi. E tout staff Extase lan, e voye yon gran remèsiman pou tout moun ki te kanpe dèyè live lan, ki te sipòte nou. Pa gen pwoblèm Ralph, e nou pral mete videyo entèvyou sa sou YouTube talè konsa la. E se te yon plezi pou ke nou te fè yon ti pale ansanm avèk ou jodi a. Se yon premye fwa, men se pa yon dènyè fwa ke nou ap pale apwopo de Extase. Enben, djaz la ap toujou disponib pou ou Herbens e nenpòt lè, nenpòt jou. Brother, e mèsi anpil brother m. E yon gran, yon gran, yon gran, gran, gran salitasyon ak tout moun Gwomòn e tout moun k ap tande emisyon sa. Vwala.